Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur. Twòp chante. Mesdames et messieurs, ce 14 février, c'est la fête des amoureux, fèt lanmou. Mwen ak Rutshelle Guillaume, Zile, RG Band vous donne rendez-vous le 14 février à New York City. Bentley's Night Club, n ap tann tout bèl fanm, n ap tann tout bèl gason. Mennen moun an nou vin danse konpa. Le 14 février, le rendez-vous est classé, placé. M ap tann tout moun. Al pran tikè w.